Bonswa, bonswa, bonswa tout moun, kòman nou ye? E kòman nou pase apremidi a? Mezanmi, e son mesaj m ta vle pase. E m ap pran responsabilite chak jou m ap lage yon mesaj konsa. Epi tit mesaj yo m ap bay yo an plizyè fason. Paske, yon bagay m pa ka konprann. Peyi a nou gen plizyè rit sakre ladan. Nou gen plizyè ekspè espirityalis, ekspè malfektè, epi nou gen plizyè tip de sòt de moun an Ayiti. Kòman fè, alepòk Boukman, alepòk Desalin, Viksama Legran, e Tousen, Kapwa Lamò, alepòk ansyen jeneral sa yo, ansyen ewo sa yo, kòman fè nan epòk sa yo, e yo te konnen sa k rele patriyòt. Ansyen òm sakre sa yo. Sesil, Marijàn, ansyen sòlda, ansyen bon moun, ansyen patriyòt. Kòman fè kounye a, nou gen dè demachè k ap mache chèche manje, k ap mache fè raketè, di se oungan yo ye, di se masonlòj yo ye, di se espirityalis yo ye, yo sesi, yo sela. Peyi yo an danje, e lè fini yo fè kòmsi yo pa wè. Peyi yo an danje, de zye yo pete, epi ou tande y ap di yo se kèlke choz. Mezanmi, lè yon peyi an danje, e sosyete sekrè yo dwe an branl, lè yon peyi ap mal pase, sosyete sekrè a dwe an branl, epi tou, pou jis ni moun ki pa fè pati sosyete sekrè, ni popilasyon, tout moun dwe an branl. Men, pi gwo wòl sosyete sekrèt la, avèk, pa egzanp, bizango, chanpwèl, makanda, vodouyizan, eksetera. Genyen nan yo, oungan malfektè, wete po, chanje po. Alò, nou gen tout moun sa yo. Kòman fè pou Repiblik Dominikèn ap fè derespektan sa a anfas nou la a, zye nou la, zye nou la, nou n ap gade, epi nou pa janm anpwazonnen anyen. Epi nou, se kòmsi nan mitan nou pa gen yon ansyen, pa gen yon Desalin. Non, nan mitan nou pa gen yon, kòm ta di, yon ansyen Boukman. Nan mitan nou, èske nou p ap twouve yon Viksama Legran? Èske nou p ap twouve yon Sesil? Èske nou p ap twouve de oungan ki patriyòt, de oungan nasyonalis, de oungan ki konnen e ke sosyete yo a angaje? Epi s on bagay m ap di ankò. Ni ki di oungan, ni ki di pa oungan, nou tout gen yon responsablite, ni pa sèlman oungan, ni makanda yo, ni bizango yo, chanpwèl yo tou. Tout moun gen yon responsabilite. Kòman fè nou pa janm pran responsabilite sa a kòm angajman nou pou nou travay, pou nou aji anvè de peyi a? Poukisa se jenès peyi a nou toujou ap chwazi pèmèt pou y ap kite peyi a. Èske nou konnen nou fè peyi a anpil tò atravè ke lè w wè gen anpil moun ki pati kite peyi Ayiti, kite Ayiti, se paske se pafwa se malfektè yo, se paske malfektè a, lè w ap evolye bò kote l, tankou pa egzanp, jenès, jèn nan ap vanse lekòl, e l ap pwogrese, epi gon rayisans ki pou mete w al chache, al kay bòkò pou vin mete kout poud pou li, oubyen tou li vin mete pwazon pou li, oubyen li chache tire li, oubyen li ba l pèlen, li fè l plizyè bagay, oubyen tou li ba l kout zonbi jiskaske l malad pou l mouri. Men kòman fè ke lè etranje a ap vin fè nou mal, nou menm tou, nou menm etranje a, lè etranje a ap vin fè nou mal, nou pa gon yon angajman anvè de nou menm, an responsabilite nou, jis pou nou di konsa, e ase, sa pa ka fèt, epi nou mete, nou demontre etranje a, gen Desalin la a, gen ansyen Tousen la a, gen ansyen Jan Jak, ansyen Kapwa Lamò la a, gen ansyen Boukman la a, gen ansyen Sesil la a, yo toujou la a. Men poukisa se popilasyon an dirèkteman nou toujou ap tiye, ap ba yo kout poud, ap tann pèlen pou yo? Se sa ki anpil pèmèt, ki pèmèt anpil moun kite peyi Dayiti. Epi kounye a vin gen ogmantasyon ensekirite. Mezanmi, e vodouyizan yo, sosyete sekrèt yo, makanda yo, se nan pami moun ki pa, se nan pami moun ki pa bizango yo nou sòti. Se nan pami moun ki pa anyen nan, ki pa sakre, ki pa fè pati sosyete sekrèt la nou sòti. M panse ke li ekstrèmman enpòtan. Nou menm nou gen de zye. Nou gen de zye nou wè. E nou gen twa zye tou. Nou wè envizib. M panse nou ta dwe pran yon responsabilite e ke pou nou mete peyi sa a sou ray devlopman tou. Se pou nou sekirize peyi sa a tou. Baz. Pou nou sekirize peyi a. Men nou pa ka chita la se sèlman pitit peyi a n ap tiye. Pafwa gen moun ki mouri nan peyi a. Pafwa gen moun ki mouri nan peyi a, se inosamman yo mouri. M panse nou te ka pini, gen moun nou tiye, nou te ka pini yo, men nou pa ta dwe manje yo. Gad Jimmy Danger, menm lè Jimmy Danger t ap atake kèk moun, men nou manje sa. E? Poukisa? Sa vrèman enève m. M ap gade Repiblik Dominikèn k ap atake Ayiti nan yon move sans. Epi, ki wòl vodouyizan yo? Lontan, se sekirite pou li te la kòm yon rit sakre pou anpwazonnen, pou atake ènmi. Ki wòl makanda yo, chanpwèl yo? Wòl yo se te menm, yo te fè pati militè aswè, an sware, militè sakre. E yo te envizib prèske pou kontè ènmi. Antanke makandal, makandal te konn ap anpwazonnen dlo a, anpwazonnen espas kote blan an te konn ap viv, jis pou yo te ka pèdi lavi yo, epi nou menm pou nou te ka pot laviktwa. E nou p ap jwenn sa yo ankò. Poukisa se menm sosyete pa nou an n ap tiye? Poukisa? Men, bizango yo, chanpwèl yo, nou pran konsyan. Ongan malfektè yo, nou pran konsyan. Epi pou nou mete peyi sa a sou yon lòt chanjman. Nou pran konsyan, peyi a dwe gen yon lòt vizyon. E pa nasyon peyi a ki pou ap mouri. Gen anpil jèn ki kite Ayiti. Sitou kesyon Nikaragwa sa a. E pa sèlman ensekirite a non. Se atravè se alantou yo wi k ap tiye yo. Se atravè jèn yo wi. Kote entèl? Entèl te la wi. Oh, kounye a m te wè entèl wi. Oh, entèl mouri nan pèlen, li pran nan pèlen. Poukisa? Poukisa? Mwen m vin isit la, tout ti jèn peyi a, Tout ap sikile, tout ap travay, tout ap fonksyone, tout ap pase moute. Moute desann, moute al fè tout aktivite yo. Lakay.